E ti mesye sa k ap fèt? Depi n tande vwa sa la, n gentan konn kiyès ki la. Se mèt pwonostik ki nan kay la zanmi. Ok. Mesye yo konnen. Nou la wi, nou la, nou la malgre kò m pa fin bon non. Paske nou pa konprann, wè vwa pa menm jan. E pa vwa sa n te konnen. Ok men. Ok men kanmenm m ap fè ti efò. Ok mesye. E sa m vin di nou la, m vin pale nou konsènan de score exact yo mesye, kijan pou nou jwe yo. Avan sa, avan m esplike nou mesye, ban m salye nou. Anpil respè pou nou. A tout moun ki pataje videyo m yo, avè moun ki abòne a chanèl mwen an tou. Anpil respè pou nou tout. Ok mesye, anpil love pou nou. Ok, anvan m kòmanse, ban m salye moun sa yo dabò. E malgre kòmantè anpil mezanmi. Ou menm ki ta renmen m salye w nan, e w ap annik kòmante anba videyo sa, epi nan pwochèn videyo m ap fè m ap salye w. M ap salye Anderson Fils, Josias Derilus, Ali Aurelien, Jean Lusma James, Marcellus Wikembi, Swag Boy 12 Noël, oh, Saint Paul Pierre Steve, ok, Christian Jean Eddy, Edouard Merville, Siréon Willy, anpil respè pou patnè pa m, frè m toutan, Pili Chikola, anpil respè pou zanmi m, Dave Antoine, Anderson Magène, n ap salye Jean Lubens, n ap salye Jefson Jacky, n ap salye Voltaire, monchè Voltaire sa menm li touye l touye a score exact, men misye, misye fè 25 000 goud nan score exact nan Juventus la ye. Kraze l kraze sa. N ap salye Dumas, frè m toutan. N ap salye Jeff Pierre, Angelo Destiny, n ap salye Nadelin, Morissette, Smile, Goman, Snober, epi n ap salye Simeon. Ou wè si m pa salye w la zanmi m, tèlman kòmantè yo anpil. Mwen menm ki ta vle m salye w, pa bliye kòmante anba videyo sa, nan pwochèn videyo m ap fè m ap salye w zanmi. Ok zanmi, sa m ap di nou, score exact yo n ap jwe sou Bel Paryaj lè konsa te mesye, jwe score exact yo sou Bel Paryaj, paske Bel Paryaj se sèl sit aktyèlman la ki bay posiblite pou jwe 2 score exact nan yon sèl grenn match. Ok zanmi, sa w pa pral bezwen pou al jwe yo konbine. Ok men, li tou ba w yo w ap gade la zanmi. Si w ta bezwen fè pati de gwoup sa, depi w abòne a chanèl YouTube mwen an la, fè rapid kounya la, ekri m sou nimewo sa, se 47 37 91 77, ekri m sou WhatsApp kounya la, epi m ap ajoute w nan gwoup sa. Gwoup sa fè pati de moun ki abòne avè m sèlman k ap sou gwoup sa. Ok, ekri m kounya sou WhatsApp. Paske aprè midi a la, pral gen koze k pral fèt sou gwoup sa. M ap prepare yon kot 70 pou m ta lage sou gwoup sa, men pou wikenn nan. Men pou demen la, m ap prepare yon kot 30 kanmenm la, m lage sou gwoup la pou demen. Ok ti mesye. Ok mesye, pou n ka genyen, ekri m kounya. Nou te sou WhatsApp. M kite nimewo a la, n ap wè nimewo a nan ekri m. Ok mesye, sa k genyen, score exact yo m bay yo, m di n se sou Bel Paryaj pou n jwe. Paske Bel Paryaj se sèl sit aktyèlman la ki bay posiblite pou jwe 2, 3 score exact nan yon sèl grenn match. Ok zanmi. Anben mesye, m salye nou, anpil respè pou nou. Mezanmi, ok, gen 3 bagay n ap fè pou mwen la rapid. M ban n 15 segonn pou sa. Like, ou like deja wi? Ok zanmi. Abòne, ou abòne wi? Anpil respè. Pataje, epi kite kòmantè a. Ann ale, tande ti mesye. Konsa n ap ede m pwogrese chanèl la plis. Ok, ou fin like, ou fin abòne, ou fin pataje, ou fin kòmante. Mezanmi, ann ale. Ou ta bezwen genyen nan paryaj pa m, ou poko janm genyen zanmi. Men tcheke m rapid sou nimewo sa m sot bay la la talè a la, 37 47 37 91 77. Ekri m sou WhatsApp kounya. M ap jere sa pou m ap ede w. Zanmi, anpil respè pou nou. Malgre m wè nou manke pataje videyo mesye. Nou manke pataje videyo, pataje yo mezanmi. Pase koze k ap fèt, koze k ap fèt. Isi a nou foulay mezanmi. Se sèl nou k bay bagay yo konsa wi. Ban score exact gratis wi. E n ap fè kòb wi mezanmi. Ok mesye, ey banm di nou bagay tou mesye, pa achte score exact nan men moun. M konnen gen anpil nan nèg la k ap swiv mwen la, gen nèg k ap swiv mwen la k ap pran score exact mwen yo pou y al fè kòb avè yo sou gwoup. Mezanmi pa achte score exact nan men moun. Ou bezwen score exact kounya la, ekri mèt pwonostik epi m ap jere sa pou ou zanmi. Kounya m ap jere sa pou ou. Ok mesye, aswè a la gwoup WhatsApp la pral chofe e m vin a nouvo videyo sa pou nou kounya la k ap trè enpòtan pou nou. Jan nou te mande m li an konsa m ap ban nou. Gad videyo a jiska lafen zanmi. Anmwey nou prale la wi. Se pati pou score yo. Baw. E mezanmi m pap fè video a twò long, m pap ka rete non. Ann ale. E score yo ap disponib demen maten sou chanèl YouTube la la, ok? Score yo ap disponib demen maten. M ap di zanmi, pataje video zanmi, pataje. Ok, paske mwen, nou manke like tou mesye, paske m gen video ki gen 167 views sou yo, pandan se tan m pa menm gen 30 like. Non mesye, pataje epi like tou mesye. Fò n like mesye. M pa ka di, pa pou di n like, fò n like mesye, like, kòmante. Ok mesye, epi pataje video. An mezanmi, ban m ban pwonostik pou demen, ok? M di n ekri m sou gwoup WhatsApp la kounya la pou m ka jere sa pou nou, pou nou. Mwen menm di n sa, ekri m sou gwoup WhatsApp la kounya la mezanmi. Sou nimewo WhatsApp la kounya la, m ap jere sa pou nou. Paske aswè la, m ap lage yon kod 30 sou gwoup WhatsApp la, ok? Men moun ki abòne avè m sèlman ki sou gwoup WhatsApp sa. Mezanmi, si w ta bezwen fè pati de gwoup WhatsApp sa, ou abòne avè m deja, se ann ekri m sou WhatsApp kounya la, di mèt pwonostik m abòne, men screenshot la, m abòne, jere m score a, jere m gwoup la, voye lyen gwoup la ban mwen, fè m valide. Mezanmi, ban m kite nou gade bagay yo pou demen, demen maten m ap lage score pou nou, ok? Sa se analiz foutbòl yo. Bwa kale. Ya, jan w ap gade la, analiz foutbòl yo, pwonostik pou demen yo. Ok zanmi, nan Pendikspò, w ap jwenn sa nan la Turquie. 3 premye match yo la Turquie, 3 premye sa m bay yo la Turquie. Sporting CP Portugal li ye nan koup. Fiorentina tou w ap jwenn li nan Itali nan koup. Middlesbrough la w ap jwenn li nan koup de la Ligue an Angletè. Estoril la tou e Portugal. Ok. Zanmi sa m ap di nou, lè m ba yo rezilta la mitan fen di match, gen moun ki di nou pa konprann yo. Mezanmi, m di si n pa konprann bagay tou, ekri m sou WhatsApp e m ap ban plis esplikasyon de sa. Mezanmi, pataje videyo mezanmi, fè l rive pi lwen mezanmi. Ou abòne, ou like, ou kòmante, men anpil respè pou ou zanmi m, pataje. Ok, ekri m sou WhatsApp kounya ou menm ki pa fè pati de gwoup la, m ap jere sa pou ou. Men abòne a chanèl la.